Bonswa tout moun, mèsi de ke jodi a nou la ankò lan lòt epizòd On ti chita pale pozitif avèk Evnick oubyen Study Up Chat with Evnick. Jodi a nou lan mòd relax lakay, menm Tachi ansanm avè nou jodi a. So jodi a nou pral pale de 3 tèm trè enteresan, divèsite, enklizyon, avèk sans ke ou fè pati. Alò n ap kòmanse avèk san pran tan, n ap pral kòmanse avèk sa yo rele divèsite. Divèsite se lè ou gen nan yon antrepriz diferan tip de moun. Diferan tip de moun sa yo rekòmande ke fò moun sa reprezante yon pati nan makèt ke w ap eseye atire nan konpani w lan. Pa egzanp, si mwen gen de twa pwodui m ap vann, m gen pwodui pou fi, m gen pwodui pou diferan laj fi, so yo trè rekòmande pou gen tout tip de anplwaye sa yo nan òganizasyon yo paske y ap pèmèt ou gen ide kreyatif, ide trè orijinal pou ka atire makèt sa ke ou bezwen an. Apre sa, yo vin rann yo kont ke non sèlman lè w gen yon divèsite, li pa sifizan. Sa k fè sa? Paske mwen gen yon dal moun diferan nan yon antrepriz, but m pa fè anyen avè yo. M jis kite yo la pou yo jis konnen ke mwen se yon konpayi ki gen divèsite, ki asepte tout moun. Alò, se sa k fè tèm enklizyon an kòmanse. Enklizyon se lè ke non sèlman moun nan nan antrepriz lan, but ou fè moun nan, ou met politik sou plas, ou met estrateji sou plas, pou moun sa ka patisipe nan reyinyon, pou moun sa, kòmsi, fè pati de konpayi an nan sans ke li ka pran desizyon, moun sa ka non sèlman rete nan pozisyon sa l ye a, but li ka ale nan lòt pozisyon, li ka monte pozisyon. Moun sa kòmsi li enkli nan tout sa k ap fèt nan konpayi an. Se sa fè yo vin rele l enklizyon. Se ke ou fè moun nan enkli, ou enkli moun nan nan tout bagay ki konsène konpayi an e ke ki fè pati de fonksyon li, klaro, byen si. Men, kisa k rive? Donk, kounye a m gen divèsite, so m gen tout tip de moun, m gen enklizyon, moun nan enkli, moun nan pran desizyon, l patisipe nan reyinyon. Sa k fè, malgre m gen tout estrateji sa yo sou pye, moun nan pa rete nan konpayi an? Alò, se lè sa yo vin dekouvri sa ki rele sans ke ou fè pati. Sans ke ou fè pati an, se yon bagay emosyonèl li ye. Se yon bagay se sèl moun nan ou anplwaye an ki santi li. Donk, ou ka nan yon konpayi 5 an, ou ka gen 2 zan, 3 zan nan yon konpayi, konpayi an ou patisipe nan reyinyon, yo monte w pòs, men ou toujou gen yon feeling de ke ou pa fè pati de konpayi an. Sètadi ke vrè ou menm nan, ou pa vrèman demontre l nan konpayi an. Ou kache vrè ou menm nan. Moun otantik lan ou ye a, ou kache li. Sètadi ke sa fè ke ou, jan w te ka patisipe, jan w te ka ede konpayi an, ou pa ka fè li paske ou gon bagay ki bloke w. Ou santi ke si w kite moun yo wè vrè ou menm nan, yo p ap asepte li, epi sa fè ke ou pa santi w fè pati de konpayi an, e sa afekte pwodiktivite, afekte kreyativite, afekte tout bagay nan ou menm ke ou te, kòmsi ki te ka ede ou fè pi byen nan konpayi an, ki te ka ede ou pi pwodiktif nan konpayi an. Alò, se sa k fè kounye a yo di ke non sèlman fò konpayi an gen politik, estrateji pou fè enklizyon, but fò li fè moun nan santi li byen, fò yo fè reyinyon 1 a 1 avèk moun nan, pou mande moun nan kòman l santi l nan konpayi an, fò w mete politik sou pye ki pèmèt ke yo asepte tout tip de moun, politik ki anti-diskriminan, kòmsi politik ki fè ke yo pa asepte diskriminasyon nan konpayi an, pou chanje kilti òganizasyon, pou gen yon òganizasyon avèk kilti kòmsi ki ouvè a tout moun, ki pèmèt ke w gen tout tip de moun, sètadi ke w ka gen fi, ou ka gen gason, ou ka gen moun tout ras, nenpòt koulè, ou ka gen moun kòmsi ki etidye nan inivèsite a Harvard, menm si w ka gen moun ki nan inivèsite piblik, ou ka gen moun ki itilize nan, ki etidye nenpòt inivèsite, moun ki vini nenpòt background, men ou wè ke se yon moun ki kapab, e ki nan pòs lan ki kapab bay, ki kapab travay jan l sipoze travay lan. Ou ka gen tou manm moun kominote LGBTQ, sètadi omoseksyèl, transseksyèl, queer, biseksyèl, tout moun sa yo ou kapab gen yo. Paske, men m di nou, gwoup LGBTQ an se yon gwoup k ap evolye, se yon gwoup k ap pral trè gran, ki gen anpil moun ladan l. So, si w konprann ke ou pral gen yon konpayi epi konpayi an ou p ap mete, ou p ap eseye rive nan gwoup sa,. w ap pèdi yon bon makèt. So, fò gen moun konsa anndan biwo a pou ede w konnen ki tip de estrateji pou w fè pou w rive sou moun sa yo. Alò, li trè enpòtan pou yon konpani non sèlman gen divèsite, enkli moun, but fè moun nan santi li pati de konpani an. Paske se lè 3 kondisyon sa yo, jiska prezan se 3 kondisyon sa yo nou genyen, jiska ke yo ka rankontre yon lòt ankò. But, jiska prezan, si 3 kondisyon sa yo reyini, gen anpil envestigasyon ki demontre de ke si yo aplike jan pou li aplike a, e li ede konpani an nan ogmante pwodiktivite l. Alò, m ap pral ba nou yon ti fraz pou nou sonje. Divèsite, se lè ou fè yon fèt epi ou envite moun nan. Enklizyon, se lè moun nan nan fèt lan, ou al jwenn moun nan, ou envite l danse. Epi sans ke moun nan fè pati, se ke non sèlman ou envite moun nan a danse, moun nan te patisipe nan reyinyon, moun nan te bay ide l nan reyinyon, yo te asepte ide li, epi moun nan te vrèman trè kontan de fèt lan, se premye moun ki danse, se premye moun ki leve, so, se sa yo rele moun nan vini san mask, jan li ye a, se sa yo rele divèsite, enklizyon, sans ke ou fè pati. Alò, si nou bezwen plis detay sou bagay sa yo, fè m konnen, paske vrèman 3 tèm sa yo, si nou aplike yo nan konpani, l ap ede nou anpil, anpil, anpil. Alò, mèsi ankò pou yon lòt epizòd, yon ti chita pale pozitif avèk Evnik, oubyen Start It Up, Chat with Evnik. Tachi di babay. Babay!